Ok, ok, jan m te di nou an, kòm m t al dèyè pran l sou kanè idantitè a, yo pa ba li l, difè ke l te gentan pran 2 fwa, ebyen kounye a m ap pran l sou paspò, ok. E kòm nou konnen m te deja di nou se sou Google, mwen iniciar trâmite. M klike sou iniciar trâmite. Ok, ok, kounye a yo mande m Estrangeiro, wi m se yon etranje, m klike. Apre sa, kisa k vin parèt? Yo mande m si m se yon wobo, m klike não sou um robô. M klike. Ok. N ap tann li. Ok. Ok, yo di m yo dakò ke m pa yon wobo, e m wè volver iniciar trâmite, m klike sou volver iniciar trâmite. Ok. Kounye a yo di m nombre, indique seu nome completo, yo mande w non, non ou konplè. Ok. Klike la, se mwen se sou Wilnes Senelus m ap pran l. M ap ekri C Nelus Wilnes, ok, l moute, m pran li. Ok, número passaporte, si w vle w pran l sou nimewo paspò w, oubyen jan m te di w la, sou kanè idantite w, mwen pran l sou paspò a. Ok, m pran l sou paspò a. Se S A 84 84, apre sa se 4 9 87, 4 9 87. Ok, sa se nimewo paspò a. Ok, epi m mete nimewo paspò a, yo di w endike laj ou. Indique sua idade, yo di w pou di ki laj ou. Ok, moun sa, ok. Mete laj la. Apre sa, yo di m país de origem. Origins. E, ok, m al chèche peyi a, kòm se Ayisyen moun sa ye, m ap chèche Ayiti pou m mete Ayiti pou li. Ok. E, ok, m jwenn Ayiti, m klike sou Ayiti. Apre sa, yo di m selecione a comuna. Ok, comuna se Valparaíso. Epi ou klike pi ba ankò, w ap pran Valparaíso ankò. Ok, m pran Valparaíso. Apre sa, epi yo di w domicílio. Indique a direção exata de seu domicílio. Ok, ou bay zòn ou rete a, egzakteman avèk nimewo kay ou. Kòm se nan plas a m rete, Avenida Central, número 22, e se li mwen pran. Dakò, paske m te konn bay sou li. Apre sa, yo di w motivo. Compra de alimentos, compra de medicamentos, compra de insumos básicos. M klike sou compra de insumos básicos la. Ok. Apre sa, yo di w limitações, trajecto, yo di w ida, sa vle di w de regresso, de retounen. Ida regresso, e ke m klike sou ida pou m retounen. Destino, indique hacia dónde se dirige. Yo di w pou di ki kote w ap dirije w. Ok, ki kote w ap fè. Mwen, m se sou zòn Valparaíso, m klike sou Valparaíso. Apre sa, yo ba w dat, e yo di w depi kilè, fecha desde, ok, yo di w, yo ba w dat la, ok. Apre sa, yo di w hora desde. El permiso tendrá validez después de 15 minutos de e. Ok. Yo di w desea recibir una copia en su correo electrónico. Kounye a, m pa bezwen resevwa l sou correo, m di non. M klike sou no. No. Ok, m klike sou no. Non. Sa yo di w declaración jurada. Yo di w deklarasyon jiridik. Sa vle di yo di w, en caso de comprobarse falsedad en la declaración de la causal invocada para requerir el presente de documento se incurrirá en las penas del artículo 210 del Código Penal. Yo di w si w bay manti, si w bay manti nan sa, si w fè yon bagay, si w fè fwod nan fòmilè sa, w ap tonbe sou atik 210, sa di ke y ap pran sanksyon kont ou. Kounye a ou di ou pa bay manti, ou klike. Apre sa, ou wè, yo di w siguiente, kontinye. Sa, m klike sou siguiente. Ok, siguiente. Ok, yo di w, desea, yo di w, trámite finalizado, usted ha completado el formulario de permiso temporal, temporal. Ok, yo di w descarga permiso. M klike sou descarga permiso. Ok, kounye a, yo ba w permiso, kounye a ou gen permiso, ou ka sikile kòrèkteman nan lari a. Si yo jwenn ou, yo p ap ba w pwoblèm. Sa ki enpòtan, yo ba w permiso sa a pou 3 zèdtan. 3 zèdtan ou gen pou fè tout sa w gen pou fè yo. E pou retounen lakay ou. E m ap di nou, moun ki potko abòne avèk chanèl la, fè sa kounye a e w ap fè l pandan w ap gade videyo sa, w ap abòne w e w ap pataje l pou yon lòt moun kapab jwenn kòman pou yo pran yon permiso tou pou ke yo kapab pran lari a. E pa bliye like, pataje, abòne epi kite yon kòmantè paske e si w fè sa, ou pataje l, w ap pèmèt anpil lòt moun jwenn opòtinite pou yo konn kòman pou yo pran yon permiso tou nan peyi Chili. Kounye a, m fè screenshot la. M fè screenshot la. Pou m fè screenshot la, m peze bouton pou desann volim nan avèk bouton pou fèmen telefòn nan. Ou peze yo an menm tan. Sa vle di ou peze yo an menm tan, ou fè screenshot la, ok? M fè screenshot la, ok? Videyo m nan, m koupe l la.